Jodi a la fam, m vin vizite de gwo atis. Atis sa yo, m ba yo kou sipriz jodi a. Hey! Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? E pa nou sezi? Trè byen, nou anfòm, e ou menm? Ou konnen mwen la, m poze, yon kou sipriz. Gade w poze, m sezi wi. Bon, atis yo, wi. Madam. Ok. Kòm m toujou konn ap gade w sou YouTube la, fò w te esplike m de ou menm non. Kisa w ye menm nan gwoup la menm? Ok, mwen se yon aktris, bèl wi e mizerab. Lè fini tou, mwen menm mwen rele Dashka Jean Baptiste. Nan Bèl vi e mizerab. Ok, madam Dashka, ou jwe nan Bèl vi e mizerab. Men ki wòl ou jwe nan feyton an menm? Ok, mwen jwe Limena. Wòl limena. Ah ok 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 madam. E si w t ap pote yon konsèy pou ti jèn nan, kisa w t ap di yo? Tankou pou moun k ap gade w la, paske aktyèlman w ap gade mwen, gen milya de moun k ap gade w la. Si w t ap pote yon konsèy pou yo, kisa w t ap pote pou yo menm? Pou ti jèn yo? Bon, sa ke mwen te ka toujou di tout moun ke k ap gade nou yo, mwen ta toujou di konsa pou yo pa dekouraje ansanm avèk nou. E nou si pou le moman nou mèt wè ke nou poko wè anyen, men kanmenm n ap travay. Se pou nou toujou kenbe nou, pou nou pa dekouraje. Se konsèy sa ke m te ka pote pou yo. Ah ok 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 mèsi. Bon, nou pran lòt gwo tonton, bout tonton. Ah, sa m rele l bout tonton atis. Wi mesye, fò w te esplike m de ou menm non. Paske m toujou konn ap gade w. Ya, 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 m ap di bonswa a tout moun k ap swiv nou la. Bon, si nou konnen non atis lan deja se Black J. Ok. Bon, m mèt di Black J se motè yon gwoup ki se Jackie Production. Ok, depi w tande motè. Sa vle di san ou menm la, pa gen anyen. M pa bezwen di w, machin mwen pou pase san motè. An pasan, m ap tou fè n konnen ke gwoup Jackie Production gen yon feyton ki se Bèl Vi e Mizerab. K ap fè it anpil. Bon, si w poko gade l, sitou aprè sa, ki se Jackie Production, pa bliye ke li pou al swiv nou, pa bliye abòne. Epi tou, nan lòt semèn, m p ap di sa fò non, nan lòt semèn ki pral rive, lòt semèn ki pral rive, nou gen yon bèl feyton. Pral gen yon bèl feyton sou chanèl la. Bon, wè mwen menm, atis sa, l ap ladan. Pa bliye tou, se ke ou wè nou chita la, nou chita lakay nou la, yon bèl fanm konsa bò kote nou. Mezanmi. Pa bliye abòne, tanpri. Pa deswe tou, pa gen yon pakèt bagay. Men, jounalis lan, ou antre lakay nou tou pa alèz. Non, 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 jodi a m te prepare sipriz sa pou nou menm, mèsi. Monchè, èske w te jwenn nou yon fason ki pa nòmal? Mezanmi. Non, sa vle di vrèman. Paske nou atis lan. Reponn mwen, èske paske nou atis lan? Non, paske ou konnen depi e star ou ye, e atis ou ye, kenenpòt lè nou ka rive sou ou, ou pa konnen. Enben ok atis lan, n ap fè moun yo konnen. Epi, Black la, Black J. Enben, ban nou ti enfòmasyon non de sa k gen pou al sòti a, paske kè m cho, m ta renmen konnen. Men pandan se tan w ap di kè w cho, kè m pi cho toujou. Paske, pral gen yon feyton, n ap jwe ladan l. E nou konnen tout fanatik Black J yo, fò n rete branche. E m di nou non gwoup lan deja, ki se Jackie Production. Ok, li gen yon bèl feyton k ap travay sou li deja, ki se Bèl Vi e Mizerab. Mwen yon bèl vi. Èske m ap byen viv? Mwen banm gade mwen mezanmi. Oh, kamera tout kote. Oh oh. Ah non, non, nou nan bèl vi a vre. Non, non, nou nan bèl vi la vre. Ta swete w kòmanse abòne. Pataje l tou. Fanmi w, zanmi w, wè Bèl Vi e Mizerab. Nou konnen nou gen bon kameramann ki se Jackie. Pati pwodiksyon nou. Jackie, so, ou menm ki ta renmen patisipe pami nou, m p ap ba w manti. Al anba videyo yo, fè kòmantè, kite nimewo w, di ou ta renmen patisipe. Epi pou Jackie reponn ou avèk prensip tout gwoup lan ki pou kapab patisipe pami nou. Mwen menm, m fin pale, m fin pale mwen menm, se Black J, atis pa nou an. Bon Black la, m kontan tande pawòl ou yo menn, pase menm fanmi k ap gade yo aktyèlman la, bon bon. Wi Black la, pou nou fini la nou nan ti entèvyou sa m ap fè la avèk nou an, yon ti konsèy m ta renmen pou lajenès la, pou jenès la menm, tankou jenès k ap swiv ou la. Bon, nou konnen sitou pou Black J gen yon pakèt moun k ap swiv li. Sèl bagay m ap di nou, so fokis sou rèv nou anpil. Se ke nou gen dwa pa nan pozisyon ke nou ye a, men konnen chak grenn Ayisyen k ap viv, nou se ewo. So, domèn mwen pran an, nou gen dwa pa renmen l, men yon sèl bagay m ap di nou, ankouraje n plis e nou menm tou fokis sou rèv nou. Si se sa ou kapab leve kòm choz ki pou kapab fè ou reyalize rèv ou, se leve l, pa konplekse anyen ak lavi. So, atis lan, tout moun ta di kenbe dinite nou, fokis sou rèv nou epi kwè nan tèt nou tou. Si w pa kwè nan tèt ou, ou p ap janm ka rive. Wè mwen menm avèk bèl madam sa ankò. Madam, di yon non ankò. Kòman non an rele menm madam? Dashka Jean Baptiste. Ah, madam Dashka. Nou wè l. Madam gen yon wòl limena anndan feyton Jackie Miserab la. E mwen sanble yon limena tou. Mezanmi. Bon, ti piti bò kote l. Bon, so, kwè nan tèt nou anpil. Kwè depi n kwè nan tèt nou, m pa ban nou manti, n ap reyalize yon pakèt bagay. So, wè tèt mwen, ladan l plis kwè. Patizan, m pa konn si madam Dashka ap di yon bagay ankò. Wi, madam, ban m yon dènyè pawòl pou m ale la. Bon, sa ke mwen te ka di pèp la, sèlman nou mèt chita tann nou, n ap vini a yon bon bagay pou nou nan bèl vi e mizerab. On bonm, on bonm. On bonm. Bon, mèsi anpil, mesye dam. Gade, di moun yo konsa, feyton pral soti an. Depi Black Jay pa ladann, li pa bon, epi m ale tou. E vre. Ciao.